Adye babay, m pa konn kilè n ap rewè. Rele kriye sa poko janm anyen. Se abitid ou te ban m yo pral manke. E lè sa yon ti souvni va konsole. Adye babay, m pa konn kilè n ap rewè. Rele kriye sa poko janm anyen. Hola mes amours, kòman nou ye? Jodi a, nou pote yon videyo pou nou, men jodi a se pa ni vlog, ni prank nou pote pou nou. Se jis yon videyo pou nou rann yon dènye omaj ansanm avèk Sophia Kerby Gillot. Guys, nou pral pale pou nou chak ki la ap eksplike rankont nou ansanm avèk Sophia. M ap kòmanse, m pral fè yon rezime guys, m p ap twò pale anpil paske pou m fè plas ansanm avèk nou tout pou n ka pale. Sophia, mwen rankontre Sophia nan akademi, nan bagay polis. Li te zanmi Marjorie avan. Epi, m vin abite Sendomeng. An 2019, li ap pale ansanm avè m. Li pa t ko gen nimewo m, li ekri m sou Facebook, n ap pale. Epi, lè nou vin echanje nimewo, l ap mande m kòman vi Sendomeng lan ye. Epi, menm kote a, m ap eksplike l, li di li gen ide pou l vin viv isit. Kounye a m di e vre, m di m t ap kontan paske l ap di pou ensekirite ann Ayiti, l ap vin abite isit. Epi yon bon jou, mwen di l konsa, pa gen pwoblèm, m ap ede l. Epi m kòmanse ba l kèk enfòmasyon de kòman vi isit lan ye. Epi aprè, mwen aksepte, mwen di l, m wè l t ap poze m kesyon, l ap di m konsa pou m tcheke otèl pou li. Kounye a m di l pa gen pwoblèm, li ka desann la paske m nan kay lan la pou kont mwen. M pa t gen pyès moun ansanm avè m. M di l ka toujou desann la annatandan li jwenn kay pou l abite. Epi li di e vre? M di wi, pa gen pwoblèm, m ap pale sa ansanm avèk mari m, e sa m te di. Epi lè li vin. Epi lè l vini, m pa raple m egzakteman non ki dat li te vini, men se an 2019, an septanm 2019, li menm avèk yon bèlsè l, li vini, m al chèche l, epi nou la. Li pase yon mwa edmi la. Sou yon mwa edmi, li vin jwenn kay, epi li ale lakay li. Amitye a toujou la. N ap viv. Li te motive m pou m al nan gym. Li di, Rose, kò w bèl, fò w fè spò. Pa kite kò w, pa kite w rete la chak jou w rete nan yon kay. Fò w mete kò w deyò, fò w manyen fè spò pou w fè kò w pi bèl toujou. Epi se konsa guys, malgre, malgre. Fi a te malad, men depi an 2019 lè l vini an, li te gen yon maladi ki te konn pran l nan tèt. Yon bon jou maladi sa pran l la, pandan l la, se Nana ki di l konsa, dèke maladi sa pran l, se ri pou nou ri ansanm avè l. Epi efektivman, yon bon jou bagay la pran l, epi lè m gade, lè m kouri rele Nana, Nana vini e ri l ap ri ansanm avè l. Aprè kèlke minit, m wè li tounen nan nòmal li. Epi yon lòt fwa ankò bagay sa pran l nan machin ansanm avè l, nou te nan yon InDrive n ap sot dèyè yon moun kapital. Epi lè bagay la pran l, vi ke Nana te gentan di m men kòman pou m fè, epi pandan m nan machin nan, m kenbe l, m ap gade l nan vizaj, m ap ri, epi l vin tounen nan nòmal li. Men pou ane sa, maladi sa te soti pou l te sakaje l, li vini sou yon lòt fòm, de tanzantan l ap di l santi e tèt li ki ap krake, tèlman tèt li ap fè l mal. Epi dimanch ki sot pase a le 4, guys, m ap oblije fè yon kout rezime paske m pap ka bay twòp detay pou videyo a pa long. Dimanch ki sot pase a, mwen, m pa tande l, nan samdi m pa tande l, nan dimanch pandan m sot nan kou, mwen rele l, pandan m ap pale a Charles, m di epa m pa janm tande Sofia. Ban m ekri l. Kounye a lè m ekri l, mwen mesaj lan live m pa tande l, m ale m sone l. Epi tout lè a nan dimanch, li pa t oke. Tout lè a nan dimanch li pa t oke, epi m te vin soti nan lendi maten bonè, epi m te tou rive al wè Kim. Pandan m rive kay Kim nan, gen yon sè l ki ekri m ki di, Rose, Sofia, Sofia pa bon non. Kounye a m di, e sa k fè m wè m ekri l m pa tande l la? Kounye a l di, wi, Sofia pa byen depi yè, m tande m aprann li pa bon, paske menm mwen menm m ap ekri l m pa bay. Kounye a m di, ebyen oke. Men m te sot kay Kim nan ta, nan lè m ap vini, kounye a m gentan di a m p ap gentan pase, m ap, demen maten bonè m prale avè m avèk grenn m al fè jounen avè l m al wè l. Men san ke m pa t konnen nan ki eta l te ye. Epi se pandan m prèske rive lakay mwen, epi mari m nan, m wè yon nimewo ap rele m, m pa konn kiyès. Kounye a, lè m vin jwenn mesaj la, epi Junior, ki se mari l, li di m, Rose, Sofia pa bon menm non lòt bò a. M pa konnen kisa w ap fè, fò w rive lakay lan akoz Sofia pa bon. Epi menm kote a m te nan InDrive a, m tou fè InDrive a kase tèt tounen, m t avèk yon ti sè Kim. Lè m ap eseye kontakte Junior voye nimewo Sey ban mwen, dam ki te nan kay la ansanm avè l la. Lè m kontakte Sey, m aprann se lopital li ye. Li pa lakay li, li gentan kite lakay li. Epi m te gentan prèske rive nan kay la, m tou fè InDrive al mete m lopital la. Lè m rive nan lopital la, pou fason m wè Sofia menm mwen menm mwen sezi. Sofia pa rekonèt pyès moun. Sofia pa rekonèt pyès moun, li pa sonje nou. Men nou vin kite lopital la ansanm avè l, yon lopital piblik, paske lè yo te rele anbilans lan e la yo t al ansanm avè l. Epi menm kote a m di se Sofia pap ka rete la konsa non paske pou jan m wè lopital sa ye a moun nan vini m tande depi lè l vini se yon sèl yon ti sewòm yo ba li kounye a m di se sa n ap fè avan nou deplase ansanm avè l n ap kontakte Junior fòk nou tann avi Junior pou n konnen èske n ka al avè l epi m vin di Junior sa Junior di se nou menm ki ansanm avè l depi nou wè lopital la pa bon m pa gen pwoblèm nou mèt deplase ansanm avè l fè yo ban nou siy yon papye pou n pran l epi efektivman gon yon mesye ki vin vini pou l te akonpanye nou mesye al pale ansanm avè antèt la epi menm kote a yo ban nou yon papye paspò m ki te la m siyen papye a pou m ale nan pou m ale nan yon lopital prive ansanm avè l. Lè m rive nan lopital prive a, yo mande m kisa l genyen. Yo poze l kesyon l pa ka reponn paske l pa gen nanm sou li, li pa ka pale. Li enkonsyan, li mèt di l enkonsyan. Epi, yo di nou fòk nou al fè yon egzamen. Yo voye n al fè yon tomografi nan, m pa raple m egzakteman non lopital la non. Lè nou kouri a 11 è di swa tou n ale ansanm avè l, yo di san rezilta egzamen an yo p ap ka ba l medikaman paske yo pa konn sa l genyen. Lè n al fè egzamen an pou li, yo vin di y ap ban nou sou 3 zèdtan. E mesye a li menm ki t ansanm avè nou an, l kite yon timoun, li kite 2 timoun nan kay la, li di l p ap ka rete fòk li ale, nou menm n ap rete. Kounye a e te sèl mwen menm ansanm avèk Sey ki te rete la, dam ki avè l nan kay la, e mwen a Sey ki rete. Kounye a lè n ap tann, n al tann rezilta egzamen an nan kay la, lè nou rive lòt bò a, nou, e li rete jis anlè nan senkyèm etaj, nou pa ka pote l nou de a pou nou monte ansanm avè l. M mande yon mesye anba a ban nou yon ti kote, nou ranje kabann, nou al pran lenn, nou ranje kabann pou nou kouche ansanm avè l. Guys, m p ap gen kè pou m bay tout detay egzakteman kijan Sofia te ye, men Sofia pa t bon. Sofia pa t bon ditou, ditou, ditou. Epi e konsa, lè m vin al pran rezilta egzamen an, epi lè fanmi l deside pou yo ale Ayiti ansanm avè l, malerezman li mouri nan vandredi. Nou pèdi lavi l nan vandredi swa. Se konsa nou pèdi Sofia men Sofia e t on moun guys kòm nou konnen lang a dan pa janm pa mòde. Lè m pale w pa janm pa mòde li te zanmi m dèfwa nou konn gen ti pwoblèm nou men dè ke nou gen ti pwoblèm nou sa ka fè kèlke jou kèlke mwa tou mwen avè l m konn fè kèk mwa nou pa pale men pa kont nou pa pale l ap gad stati m m ap gad stati l. M ap veye afè l, l ap veye afè pa m, se konsa. Men lè w wè nou vin pale, se tankou pa t gen anyen antre nou. Dènyèman, nou chita, nou pale, li di Rose, m gentan wè pou Sendomeng la, e ou menm ki pi pwòch mwen, kèlkeswa sa m genyen, se ou menm y ap kouri rele. Afè bagay pou nou pa pale, pou nou pa fache a, nou pa timoun piti, fòk nou grandi, nou vin gen pitit, fò nou grandi. M di wi, e konsa. Men pa pale, nou pa janm gwo gwo bagay ki konn koz nou pa pale. Ou gen dwa wè, li fache pou yon senp bagay la, mwen menm tou, lè m wè l pa ekri m, chak moun rete nan yo menm, se konsa. Sa ka fèt pandan 2 fwa. E pandan 2 fwa, men pou ti tan m pase bò kote Sofia, Sofia pa yon move moun. Li ka gen ti defo pa l. Ti defo pa l yo, ou gen dwa wè, si w wè gen yon bagay la, m pa t gentan di l, li vin konnen l, sa w tande a, li fache. Fò m te gentan di l sa. Wi, fò m te gentan di l. Ou ka wè m ansanm avèk lòt medam yo, li wè m soti, gen ti jalouzi, li p ap di m sa. Men lè l kwaze ansanm avè m, l ap di konsa, ou pa wè w te soti menm envite w pa t envite m. Epi, tout lè fèt mwen an, se li menm ki ban m ide, li di ane sa a e granmoun nou ye, p ap gen kesyon de fèt nan kay non. N ap soti al nan restoran oubyen nou fè yon Airbnb, li monte sou Amazon, li chèche teni, li di se pijama pou n fè l, tout medam yo, men konbyen moun n ap envite, nou tout ap kontribiye, nou met ansanm pou n fè fèt la soti byen bèl. Pou m byen di nou, fèt sa se tankou se te fèt Sofia. Tèlman l te an gete, kè l te kontan, li t ap enjoy ansanm avè nou. E sa k fè nou te ka wè menm yon prank mwen te fè sou li, kote lè l te ban m kout pye a, li di, ou pa konnen m malad, poukisa w al chwazi fè prank sa a sou mwen, w al bagay. Guys, sa byen fè m mal. Sa k plis fè m mal nan bagay la, se paske pandan tout jou yo, jan mwen menm ansanm avèk dam nan se, n ap lite ansanm avèk Sofia. Sensèman, e paske Bondye te deside. Men si se te pou mwen, ansanm avèk moun ki te la yo, nou te gen yon lòt dam ki se zanmi nou, Madam Hilary, avèk yon moun ki rele Franchiz. Si se te pou nou, Sofia t ap gen lavi. Nou lite kont nou ansanm avè l lòt bò a nan kay la pou nou wè sa n, pou nou, franchman, m pa wè sa m ka di ankò. Se te Bondye ki deside, ke volonte Bondye fèt paske e pa t sa nou te vle. Menm moun ki pa pwòch li, ki konn ap wè l ansanm avè m, lè yo tande bagay lanmò sa, sa tèlman fè yo mal, anfen. M lite chak lè m rete, men pandan m nan kay la, e kòmsi se yon fòs li te ban mwen. Tout lè n ap pran swen l nan kay la, m pa janm dekouraje, m still rete ansanm avèk yon. E kòmsi l ap ankouraje m, mwen pa pè fè nenpòt bagay. M still rete ansanm avèk yon bagay nan tèt mwen ke li gen pou l leve, fòk li leve, lè l leve, fason m ap pale ansanm avè l. Nan mèkredi, l te vin gen yon ti konesans sou li. Yon ti moman li kanpe, l ap pale ansanm avè m. Yon ti moman tèt li la, yon ti moman tèt li pa la. Lè l ap pale ansanm avè m, ou gen dwa wè l rete, l ap di m konsa, ou gen pitit, ou marye a? Li repete m sa. Yon lòt ti moman, li wè m. Kounye a m di, kiyès ki la? Li di, Rose. Epi lè m vin montre l foto Brandon, m di, e ti pitit sa, kiyès li ye? Li di, pitit ou. M di, kòman l rele? Li di, Brenn. Epi yon lòt ti moman tou, ou gen dwa wè menm pitit pa l la a prezans li, lè l ap mande, pou kiyès ti pitit sa? E apre yon lòt ti moman, lè tèt li bon, nou di, pou kiyès ti pitit sa? Li di, pou mwen, pitit mwen. E te konsa, guys. Men, malerezman, nan mèkredi aprè midi, li nèk rete, li te ka nan 7 è. Menm kote a, li byen pwòp, epi maladi a pran l ankò. Men, depi mèkredi swa, pou rantre tout jounen, nan jedi, nan vandredi ankò, li pa janm konn moun, se moun k ap fè tout bagay pou li. Men, m pa t janm dekouraje, paske m te toujou rete avèk yon espwa fòk li leve, paske e pa premye fwa maladi a pran l. Dè ke maladi a konn pran l, li mèt fè 2, 3 jou, l pa oke, aprè yon ti tan, li djanm, Li leve, li bagay, ou gen dwa wè. Tou dènyèman la lè Chal te la, aprè, li ekri m, li di m konsa, li di m konsa, Rose m ap vin la wi, pa ti anvi m anvi, m anvi wè w non. Rose m ap vin lakay ou. Epi, m te vin di m pa, m te vin di l mwen p ap la. Men se tout sa ki ban m, ki ban m. E m pa pou di gen regrè non. Men, sa vin fè m santi se kòmsi li te anvi pase yon moman ansanm avè m. Li te anvi pase yon dènye moman ansanm avè m, guys, pou jan li te ap di m li anvi vin wè m pou l vin fè TikTok, pou nou fè TikTok ansanm. Nan 26 janvye, li voye yon voice pou mwen, li di, Rose, bagay la repran m ankò wi, yè swa tèt mwen krake. Wi boo nou manje wi e ou men nou menm. Brenn manmi. Chal ou pa dim si chal ale. Ou pa banm nouvèl chal. Nou la mwen menm ki pa bon pitit. Mwen menm ki pa bon. Mwen tounen a tèt fè mal ankò wi. Yèswa tèt mwen krake. M pa ka pale pawòl sa. M pa ka pale pawòl sa pou m pa tande pou kòmsi la pou moun pa di a Sofia yo genlè revize nan boudaw ankò. Yèswa tèt mwen krake wi sèm krake. M mèt di bagay la genlè t ap sakaje l depi 26 janvye a. Epi efektivman 4 fevriye a la maladi a pran l jiskaske li pase 5 jou li mouri. Kòm nou ka wè nou pèdi Sofia sa fè nou tout mal guys men mwen menm m pa ka di se kòmsi se tankou e brize m brize sitou pou jan nou te ye apre sa li nan kay la ansanm avèm tout lèl malad la map gadel sa fèm mal tout lèl mouri atè a mwen virel map manyen bouch li map bagay pyem ap tranble malgre sa m poko kriye. Se jis lè nou rele anbilans, lè moun anbilans yo vini, yo di nou li mouri. Se lè a e kòmsi kri a rete nan gòj nou, nou poko ka lage l paske m souvan tande yo di, dèfwa lè moun nan fenk mouri ou pa kriye pou nanm li pa vole, e konsa m konn tande. Se sa k fè tout lè nou wè l, nou gentan santi ke l mouri men nou pa t vle kriye. Nou pa t vle kriye. Epi lè moun anbilans yo vini, kapab aprè yon 30 minit oubyen prèske inèdtan, epi yo di nou li mouri, yo pran yon bagay yo kouvri tèt li atè a. Ooh mezanmi, se kòmsi. M konnen si se sa k fè m te di se yon rezime m ap fè paske si m ta pran pou m pale de mwen menm ansanm avèk Sofia m ka pase tout bout aprèmidi an la m pa fin pale paske yon sèl sa m ka di guys m sèlman eksplike nou kòman l te ye li t on moun li renmen moun. Li renmen moun anpil, anpil, anpil. Sofia renmen moun. E l pa yon moun tankou ki egoyis. Tout sa l genyen, tout sa l genyen se pou lamoun. Bon, gen moun ki konn menm mande Sofia prete, sa fè m pa janm bliye bagay sa. Yo konn mande l prete, li pa genyen pou l bay, li rele m, li di, Rose, yon moun ki mande m prete la wi Rose, ou pa gen kòb lakay ou a? Kounye a m di non, m pa genyen. Kounye a l di, moun nan mande m prete, m pwomèt li, m di lè Junior voye kòb pou mwen tèl jou m ap voye l ba li, kounye a men Junior pa voye kòb la pou mwen, sa m pral fè la Rose? Kounye a m di, bon ou pa t genyen, w ap di moun nan w pa genyen, men w al pwomèt li pou tèl jou, kounye a men w pa jwenn kòb la, sa w pral fè? Li di, oh, m pa gen kòb la non, Junior pa voye kòb la pou mwen men m ap fè yon fason kanmenm, m pral mande yon lòt moun prete pou m ka prete moun, pou m ka prete moun nan kòb la paske m te gentan bay moun nan espwa m p ap vin parèt lèd. E konsa m pa janm bliye lè sa, jou bagay sa fason li te di a. Paske menm mwen menm m te menm di, m di tèt ou pa dwat. Bon ou pa gen moun nan mande w prete. Pou te just di l ou pa gen, men w al ba l espwa kounye a w pral remande yon lòt moun prete jis pou ka prete lòt moun nan. Li di wi m te gentan ba l espwa m p ap vin parèt lèd, m p ap bagay. Sofia renmen moun, nou konnen pa gen moun ki pa gen ti defo yo, men m ka di kalite l te gen lakay li. kalite l te gen lakay li te ka bouche ti defo ke l te genyen yo guys. Se byen domaj, Sofia mouri jèn, a 33 zan daj. Se pat sa, pa gen moun tankou sitou nan nou menm ki jèn kounya, pa gen moun ki kontan lè yo wè yon jèn ap mouri. Imajine w moun nan li apèn gen yon timoun, nou ansent ansanm, nou akouche prèske ansanm, m akouche pitit mwen bay pitit Sofia yon mwa. Kounya lè w ap gade ti pitit sa k ap leve san manman l, se yon bagay terib. Guys, se sèlman sa m ka di, m pa, franchman, e kòmsi m pèdi mo, m pa wè sa m ka ajoute ankò. Bonswa tout fanatik Rose, mwen se kouzin Rose. Prezans mwen isi a la se pou Sophia Kerby Gillot. Sophia, rankont mwen a Sophia Kerby Gillot se te an 2015 nan Akademi Nasyonal nan 23 zièm pwomosyon. Se youn nan, se premye moun mwen te pale sou tèren Akademi Nasyonal la. Le maten, nou kominike avan deplasman nou, nou pale, nou di men tout sa nou pral fè sou tèren an. Aprè, m vin pèdi de vi Sofia, m vin pa gen kontak li ankò. Se an 2019, e Rose, m kominike ak kouzin mwen an, li di m, Sofia isi ou konn sa? M di non, m pa konn sa non. Li di wi, Sofia isi wi. Men m pa t janm an kontak ansanm avè l ankò aprè Akademi Nasyonal la. Se te yon moun ki te akeyi m byen alepòk ke m te rankontre l nan Akademi Nasyonal. M fè prèske 2 semèn lakay li, paske m te ret Kafou. E le maten lè m soti Kafou pou m al Petyonvil, li di, non, ma chérie, e mwen distans lan yon ti jan pa t bon pou mwen, wi, moute Dèlma non. Vin pase rès tan yo ansanm avè m. Mwen menm sa m ka di, pou ti tan ke m te fè ansanm avè l la, li pa t janm ban m move je. Li pa t janm gade m mal, nou dòmi, m dòmi nan chanm li, nou bay blag. Aprè, amitye a vin kanpe la. Li te vin fè swit la avèk kouzin mwen, Rosemita. E sa m ka di plis de li, paske tout lòt etap yo, se a kouzin mwen l pase tout lòt etap yo. Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Fanatik mwen yo, fanatik Rose yo, wè jodi a nou la, se anpil tristès nou ye akoz de Sofia. Paske depi mwen menm pat rekonèt Sofia lontan, se pandan mwen vin abite isi, mwen jwenn li ansanm avèk Rose, pandan Rose ansent, pandan Rose gen tranche, se lè sa mwen rekonèt Sofia. Gad mwen te nan lopital la, li te vin vini. Bon, se lè sa mwen vin rekonèt Sofia. Men depi m vin rekonèt li a, egal n ansanm. N ap viv ansanm. Tanzantan, depi l pa m pa tande l, mwen rele Sofia. Oubyen lè l pa tande m tou. Lè l pa tande m tou, li di, lè m rele, li di, o manmi, kòman w ye? Se yon moun ki sansib pou mwen anpil, anpil. Se ki vye ki tounen depi m gen yon bagay, l ap di, manmi, fò w al lopital, wi, fò w sesi, fò w sela. Bon, lè m, bon, m parèt lakay li avèk Woz. Tout lè sa, m pa konn kisa, e, zye m, li wè zye m wouj, li di, woy, Woz, men li te gen yon remèd, li mete l nan zye m. Li di, Woz, fò w achte ti remèd sa, wi, pou manmi. Zye manmi wouj anpil. Bon, se konsa nou la. Se konsa nou la nan sanm. Nan sanm, depi m pa tande l, mwen rele l, li toujou rele m. Bon, se ak anpil regrè, anpil tristès, jodi a nou wè se Sofia ki pral anba tè, li kite nou. Nan jedi, Rose sot anba kay Sofia. Ou konnen se Rose ki te lopital ansanm avè l, ansanm avèk Sey. Kounye a, lè Rose vin la nan jedi, li di, Manmi, w ap desann, w ap pral wè Sofia. Kounye a, li pran ni mwen, ni ti pitit la, nou desann, n ale. Men depi m rive, mwen wè Sofia, m di, O! Nan kè m, mwen pa di yo anyen non, mwen sezi. Lè m wè se fason sa a Sofia kouche, Sofia pa pale avèk moun. M di, A, jan m wè Sofia, monchè, m di, A, Sofia pa bon menm, menm, menm. Tout nan maten, mwen leve, m ap lave veso, li kouche bò kote m nan, li gade m. Se kòmsi saliv li, li ta vle bat, li ta vle pale ansanm avè m, men l pa kapab. M di, Sa w genyen, So? M di, So, pale ansanm avè m non. Li gade m, li kale zye l. A, m di mesye sa fè m mal. Bon apre nou vini mwen menm, se yon lòt ti pitit ki te la, yon ti sè Kim, nou mete dlo, nou fè twalèt li. Lè pou nou fè twalèt li, bon, mwen konnen genlè nenpòt 20 gason k ta pou leve Sofia. Jan nou mate, se kanpe m kanpe sou li a chwal, pouse y retire daypè sou li pou nou fè twalèt li. Egal, nou pa t fanmi Sofia, men se kòmsi se te yon fanmi nou te vin ye pou Sofia. Egal, depi lè sa, nou tout moun ki te la yo, nou tout malad, tout malad, paske sa fè nou mal anpil. Sa fè nou mal anpil, nou wè se yon tristès. Sofia nan tout fèt, n al nan Airbnb ansanm, tout kote n ansanm avèk Sofia. Jounen jodi a pou n wè Sofia lonje tou long devan nou, a, bagay la pa dous pou nou menm, se kòmsi se yon tranche. Se yon tranche, ou konn lè yon manman ap pouse yon pitit, mwen menm se konsa m te santi m. E chak lè m rete, m di, wouy Sofia, m santi se yon kout kouto nou pran lan kè nou, sitèlman bagay la fè nou anpil. Bon, se konsa vi Sofia pase. Bondye bay, Bondye pran, volonte swa fèt, non l beni. Zamou, mwen menm m pa gen anpil bagay m ap di non. Pa rapò avèk Rose, zanmi m se li menm ki fè m konn Sofia. E m ka di ti tan m fè avèk Sofia, bon, mwen se yon moun ki trè saj, ki cool, ki respekte moun, ki gen anpil lanmou lakay li. E, bon, jounen jodi a, li pa avè nou. Bon, sèl sa m ka di ke li ale, li devan, nou dèyè, ke l repoze an pè, ke Bondye byen resevwa li kote l ye a. Sèl sa m ka di, m pa ka di plis. Mwen se yonn ki t ap viv avèk Sofia andedan kay li. Men lè m di m se yonn ki t ap viv avè l, se m toujou vini chak 8 è pou 5 è a pou m vin al lakay mwen. Ke m rekonèt Sofia, se pa twò lontan, men m gen 1 an depi m rekonèt li, m ap travay avè l. Bon, Sofia se pa yon move moun. Madanm nan se yon trè bon moun, m te vrèman renmen l. Se poutèt rezon sa a m te pran tout soufrans yo nan maladi l. M te rete ansanm avè l jiskaske wè l rive vin mouri. Men, sa m te ka di plis, se pa yon madanm ki toujou la pou tout moun, ke ki konn pale avèk moun trè byen. Men jounen jodi a, li mouri l kite nou. Sa vrèman fè m mal. Li mete nou tout nan lapèn. Men, sa m te kapab di, repoze an pè. Se sa sèlman. Hello guys, bon mwen menm m pa gen anpil bagay map di, mwen rekonèt Sofia pa rapò avèk Rose, zanmi Rose, m pat fè anpil tan kot Sofia, m pat vrèman viv anpil moman avèk Sofia pou m ta dekri l, men ti tan m te pase ansanm avèl yo, se vrèman enkwayab, li se yon moun ki te gen gete lakay li, ou te ka wè li se yon moun ki te renmen lavi, ki te anvi viv guys. Ou avèl menm ke ou menm ou te an dezespwa lap baw anvi viv. Ti tan m te fè ansanm avèl yo, m pa ka di kòmsi m ka di grand choz de li, men li te son moun m te ka wè ki renmen moun, ki sansib pa desi tou, paske li te fè yon prèv devan m ki te vrèman montre m ke l son moun avèk yon gran kè. M swete Bondye pran Sofia e resevwa l pou nou guys. Sofia ale, Sofia kite nou. Bonswa fanatik Rose yo. M pa gen anpil mo m ap di. Si m ta pran pale, m p ap janm fini. Men nan ti moman m te rekonèt Sofia, m rekonèt Sofia pa rapò a Rosemita, menm jan a tout lòt medam yo. E nan ti moman m te rekonèt li an, nan ti tan m te fè avè l lan, li te montre nou te yon bon moun, te konn viv, te renmen vi l, met gete. Kote l parèt li wè w tris, li vini l met gete. Bon moun ki pa janm nan pwoblèm avèk moun, ni anyen. Ou pa janm tande l nan diskisyon, ni nan pale anpil a moun, ni nan goumen, ni nan anyen. Tout tan, toujou ak kè kontan, souriyan a moun. E l renmen moun, li renmen viv, li renmen zanmi, tout sa. Sèl sa m te ka di guys, ke nanm li repoze an pè, ke Bondye resevwa l. Bonswa tout moun. Bon, mwen, sa mwen m kapab di, e pou ane 2024 la, m kab di sa e youn nan nouvèl ki plis choke m. E m kapab di Sofia se yon moun m rekonèt pa rapò avèk Rose, e nan ane 2020, ane 2020 an, se lè sa m rekonèt li. Yon moun, kòm m te ka di sa, yon moun m vrèman felisite pou fason l te konn gade nou menm ki zanmi li, e mwen wè se yon moun ki bay moun anpil enpòtans. So, bon, kòm sa deja rive, bon, nou pa gen pouvwa pou nou defèt sa. E nou konnen ke fanmi an nan gwo tristès, e nou menm tou ki pi pwòch li, ki zanmi li, nou nan gwo tristès. Nou kwè Bondye ap resevwa li, epi pitit gason li tou ki gen pou grandi, m kwè Bondye ap toujou pwoteje l. E m kwè tout sa manman l pa t ko akonpli, m kwè Bondye ap pèmèt li akonpli l. E m kwè Bondye ap bay nou chak ki la fòs, e l ap bay fanmi an fòs tou. Ke nanm ni repoze an pè. M ap voye senpati m ansanm avèk chak grenn fanmi Sofia e ansanm avèk Junior tou ki se mari l. M swete w kouraj paske nan moman an m konnen kè w p ap janm kontan. Pèdi yon moun ki te chè ansanm avè w se pa yon mens afè. Yon moun ou gen pitit, nou marye, nou gen timoun. Kounya la ti pitit la lage pou kont li, mèt li e nou menm ansanm avèk fanmi k ap soutni. Men, jan m ap toujou di a, lanmou manman se pi gwo bagay, pa gen moun ki ka ranplase manman. Menm ke yon fanmi te ka fè sa l ap fè men e p ap janm menm jan dè ke manman timoun nan te la. Kounya Junior se ou menm ki ni manman ni papa. M swete pou Bondye grandi Mak, pou l ban nou fòs tou, fanmi pa w, fanmi Sofia, epi ou menm ki te mari l. Epi ansanm avèk medam yo tou ki la, se pa rapò avè m yo te rekonèt Sofia. A chak moman mwen menm mwen poste yon bagay de Sofia, m ap kriye sa pa janm fè yo byen tou, yo toujou ap konsole m tou y ap di m se vre yo menm sa fè yo mal y ap kriye men an menm tan y ap konsole m. M swete nou kouraj, se pa rapò ansanm avè m nou te konn Sofia, se byen domaj Bondye pran l. M swete tout fanmi Sofia kouraj epi pou Mat pou Bondye ba l yon bòn direksyon, pou Bondye kondwi nan dwa chemen an. Pou Bondye ba l anpil entelijans, tout fason manman l te ka ye ansanm avè l. Pou Bondye fè l yon gran òm. Se konsa m ka di l, Junior kouraj cheri Nana, epi rès fanmi ke m pa rekonèt yo, m swete nou kouraj. Ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye gide nou. Ke nanm Sofia repoze an pè. chè.